Bonjou, kòman nou ye? Se yon plezi pou m ansanm avè nou jodi a e pou yon lòt emisyon ankò oubyen yon lòt ti chita pale e kote nou gen posiblite pou nou tande epi pataje ansanm avè mwen avi pa nou, sa nou panse pandan ke mwen menm m ap bay mo pa mwen e m ap bay ide pa mwen, m ap bay plan pa mwen, estrateji, epi an menm tan m ap wè kòman m kapab pale ansanm avèk pèp mwen an, avèk popilasyon ayisyèn nan pou m fè yo konprann ke yon seri de bagay, yon seri de sijè ki pa diskite, men ke m panse mwen menm bò kote pa mwen, nou ta sipoze rive sou yo avèk pawòl sa yo, omwen diskite, pale ansanm avè yo. Jodi a mwen deside pale enpe sou kesyon l'absence de l'État. Yo toujou di ke la nature a horreur du vide. Absans de Leta nan kesyon nan katye popilè yo, absans Leta nan zòn riral yo, sa nou rele andeyò yo. Jodi a ke se sou sa ke nou pral pale. An menm tan, avan ke mwen kòmanse, m ap remèsye tout moun ki abòne avèk chèn, chanèl YouTube la, e ki kòmante, ki bay pous e pozitif, ou konprann, sa vle di ke nou apresye sa k ap fèt la, e ke se nan ide sa ankouraje m tou mwen menm pou mwen pataje refleksyon pa m ansanm avè nou. Se di ke an atandan ke nou petèt yon okazyon ka rive, nou ka kwaze, nou ka diskite e pale fas a fas. Jodi a, kòm mwen di, nou pral pale de kesyon e karans, nou p ap menm pa pale de neglijans non, nou pral pale de absans de Leta. E ke lè ke Leta pa fonksyonèl, Leta pa fè travay ke li te dwe fè a, se vle di ke kisa ki rive. Lè m ap pale de Leta, mwen pa pale de Leta antanke pèsòn moral, e ke kòmsi se yon enstitisyon ke ou pa wè moun nan. Mwen akize pèsonèlman lè responsab. Ke se swa prezidan, minis, direktè jeneral, depi ou se yon moun ki gen yon responsabilite, ou gen posiblite pou pran desizyon, e ke ou pa pran desizyon, ou pa fè travay ke ou te dwe fè a, e ke ou chita, w ap kale wès, w ap fè koripsyon, ou pa travay, ou pa bay yon rezilta efikas, w ap touche, pandansetan ke ou pa travay, ou se yon moun ki konsène e ke ou menm tou ou akize, ou konplis nan sitiyasyon katastwofik, ensekirite, sitiyasyon sosyopolitik konplike, èske w konprann, konfli, e mefyans, mezantant, e di ke ou konsène. Lè nou gade anndan katye popilè yo, petèt nou ka, paske m toujou eseye tande chèf de fil mouvman nèg ki gen zam nan men yo, m toujou tande yo, e ke mwen t ap tande yonn dènyè fwa ki di l ap ede Leta. Se di ke c'est un associé de l'État. Se yon moun, se yon nèg ki deside, li wè Leta pa kapab, li deside ede Leta. Yo mande misye poukisa l vòlè yon kamyon diri. Li te pran, li di wi, li vòlè, li pran yon kamyon diri pou l ka ede Leta paske Leta pa kapab, Leta pa ka ba pèp la manje. E nèg yo tèlman deside yo moutre ke yo vle ede Leta, e di ke se bandi ki se des associés de l'État k ap ede Leta, e yo klè. E si w moute ou al tande nan, keseswa sou YouTube, sou Facebook, keseswa rezo sosyo, ou tape non nèg sa yo, w ap tande yo di w ke yo menm y ap ede Leta. Se di ke ce sont des associés de l'État. Mesye yo di w tou, kòmsi ou rive nan katye yo, di yo pa gen lopital. Yo deside konstwi yon lopital. Yo deside konstwi yon lopital pou yo ede Leta pou ka bay popilasyon zòn kote yo ye a lopital pou fonksyone. Nèg yo di w nan zòn kote yo rete a, se yo menm ki peye lekòl. E se yo ki achte moto bay nèg fonksyone, yo bay nèg djòb tou. Menm lè yo ka itilize zouti sa yo an favè yo, men yo se des associés de l'État, se moun k ap ede Leta nan sa y ap, nan aksyon ke y ap mennen an, y ap ede Leta paske yo di Leta absan, Leta pa travay, Leta pa bay sèvis ke l ta dwe bay la. Si w anndan yon kominote, ou se yon reprezantan de Leta, ou gen djòb pou travay, ou gen djòb pou bay popilasyon an, pou bay popilasyon an sante, edikasyon, pou bay travay, pou kreye travay nan kominote a, epi ou tande ke genyen de bandi ame ki di ke l ap ede Leta, l ap bay travay li menm, e ke nan zòn kote li ye a, l ap ba pèp la manje, l ap pran kamyon, kamyon manje, l ap pran kamyon gaz, l ap distribiye l bay moun ki nan popilasyon an. Ki premye reyaksyon Leta ta dwe fè? Ki premye reyaksyon Leta ta dwe fè? E lè w gade nan kominote yo, lè w gade vre, ou wè moun yo nan nesesite e ou wè moun yo nan liy, yo pral pran asistans oubyen èd ke bandi sa yo, bandi ame yo, y ap pote ba yo. Mwen se premye reyaksyon Leta ta dwe fè. Se ta wè an kèl mezi li te kapab reoryante popilasyon an. Nèg yo pa fè okenn entèvansyon pou yo te di ke pèp la nan grangou, pèp la nan nesesite, an nou bay pèp la manje. M te tande te gen youn nan bandi yo ki t ap di Leta, e sa l di a se yon bagay ki lojik, ki reyèl, li di sekirite pa gen pri. Sekirite a si w pa genyen l ou p ap ka gen stabilite. E depi w pa gen sekirite ou pa ka kreye travay. Nèg yo fè anpil tò nan kominote a. Men pandan ke yo fè anpil tò nan kominote a, Leta pa gen kapasite pou l batay avè yo. E yo menm tou yo kanpe dèyè yon popilasyon. Kounye a la, popilasyon sa yo kanpe dèyè l la, kisa Leta fè li menm pou l retire popilasyon an dèyè mesye yo? Anyen. Li sèlman ap konstate e itilize dè apwòch non apwopriye pou l wè kòman l kapab fè pou rezoud pwoblèm nan. E nou ka konprann ke tip dapwòch ke Leta ap itilize aktyèlman la, li pa apwopriye, li pa adapte. Mwen pa yon espesyalis nan kesyon sekirite non, men nou tout ka wè ke Leta pa gen solisyon, Leta pa gen estrateji. Ou gen yon popilasyon, nan yon katye, ou gen yon seri de katye ke mesye yo okipe, pa gen yon kantin kominotè, pa gen yon lekòl kominotè k ap fonksyone, pa gen okenn bagay ki vini o non oubyen pou kominote sa a. Se nòmal, lè nèg sa a vini avèk yon bagay, li di l ap separe l, se li k sovè a. Paske Leta absan. Mwen te toujou di l, mwen menm nan apwòch, mwen toujou wè premye estrateji ke Leta ta sipoze itilize pou l wè kòman l kapab fè pou l rezoud pwoblèm nan, se retire popilasyon an anba men yo, mesye sa yo. Se wè an kèl mezi li kapab ankadre kominote a, kreye dè aktivite ekonomik anndan kominote a, kreye dè aktivite. Gon pakèt nèg ki antre nan gwoup, nan yon seri de gwoup ame, ki pa volontè. Se pou yon aktivite jounalye wi yo antre ladan. Lè m di yon aktivite jounalye, se vle di ke y ap bay nèg la yon ti kòb. Y ap bay nèg la gen posiblite pou l fè yon ti kòb pou l fonksyone pandan jou a. Paske gwo kòb la pa vin nan men l. Se tou senpleman se yon travayè ke l ye. Il a fait un mauvais choix d'entrer nan liy sa. Men, li enpòtan ke pou Leta nan li menm menm, li reyòganize, li reyoryante. Nou dakò, nou konprann ke Leta pa ka batay avèk gwoup ame yo. E tout moun wè ke Leta pa gen sifizaman de mwayen, ke se swa de mwayen politik e materyèl pou li kanpe anfas mesye yo. Men si Leta pa ka pran mesye yo pa lafòs, oubyen pou l bloke sitiyasyon sa, ke Leta deside li itilize yon estrateji apwopriye, ke Leta deside l pou l fè yon jan, yon apwòch pou l ka omwen ramne yon klima de pè nan kominote a. Ou gen yon kominote ki an soufrans, moun yo pa kapab, okenn aktivite ekonomik pa ka fonksyone, tout moun ap kite peyi a, klas mwayèn nan ap kite peyi a, moun ki gen klas entèlektyèl la ap kite peyi a. Se di ke fòk nou remake ke moun yo pa kapab. Moun yo about. Kounye a la, li gen yon apwòch oubyen yon estrateji ke nou sipoze fè pou nou an kèl mezi nou ka mete popilasyon an konfyans. Gen moun ki asepte mesye yo nan zòn yo, se paske y ap bay yon minimòm. Mesye yo bay yon minimòm. Leta sipoze entèveni, wè an kèl mezi li kapab retabli yon klima de konfyans anndan kominote a. Tout moun gen apwòch pa yo de sitiyasyon an. Mwen menm mwen te wè yon fason, mwen te di si mwen te wè gen plizyè fason pwoblèm sa kapab, ou kapab abòde l. Gon pakèt moun ki anndan kominote sa yo, moun sa yo, yo demoralize. Moun sa yo, yo dezimanize. Mwen te di, mwen te wè yon apwòch mwen menm, se ba mesye yo yon diplòm, ba yo yon sètifika, ba yo yon bwat zouti epi pran zam nan nan men yo. Se yon apwòch ki ta mache, paske li te fèt avèk MINUA, je crois. Sou epòk de demobilizasyon, lè yo t ap kraze lame a. Yo te, avan pou yo te kraze lame a, yo te gen yon altènativ. Yo bay kòb, epi akote de sa, yo ba mesye yo yon metye, epi yo ba yo sa ki gen, pandan yo fin ba yo metye a, yo ba yo mwayen pou yo egzèse metye a. Yo ba yo zouti pou yo aprann metye a, e menm zouti sa tou pral itil yo alavni si yo bezwen, si y ap pwofese, epi yo ba yo mwayen ekonomik. Ou genyen de gwoup, yon seri de jèn ki san espwa. Genyen ladan yo ki fin lekòl, ki pa gen okenn altènativ, yo pa gen okenn zouti nan men yo, pa gen travay ki kreye. Leta defini yon estrateji, li pa oblije itilize fòs pou rezoud pwoblèm, yon pwoblèm de ensekirite. Ou ka itilize yon lòt estrateji apwopriye. Kreye travay. Mwen menm, men sa mwen di, se bay manje, bay travay, bay edikasyon. Avèk 3 zouti sa yo, ou ka kòmanse rezoud pwoblèm nan. Bay manje, bay travay, bay edikasyon. Paske gen de moun avèk yon diplòm ki te pèdi espwa, moun nan reprann konfyans, moun nan vin santi l moun ankò. Li santi ke l ka viv, li santi ke l gen respè. Gen moun avèk yon sètifika ke l genyen kwoke lakay li, li santi ke li egziste. Ba moun yo posiblite pou y al lekòl. Moun nan pa oblije fè retwo filo inivèsite pou l aprann yon metye. Paske gen metye ke moun nan ka al aprann, li kapab itil li alavni, kreye travay. M sur et certain, si te gen aktivite ekonomik nan zòn sa yo, oubyen a pwoksimite de zòn sa yo, ki popilasyon nan zòn nan ap travay, gen de bagay ki pa t ap fèt. Gen bagay ki pa t ap fèt. Mwen ankouraje Leta akonpanye popilasyon an. Kreye travay. Kreye travay. Bay manje. Bay edikasyon. Pwoblèm ke m pa ka konprann, mwen tande kisa mesye yo mande. Men, èske Leta oubyen gon reprezantan de Leta ki chita, ki mande mesye yo egzakteman kisa yo bezwen pou yo depoze, pou yo depoze zam nan? Ki revandikasyon yo reyèlman? Èske revandikasyon yo a li menm, li jis? Èske se yon bagay ke yo fè d'une façon de mauvaise foi totalement? Èske se yon, yo gen yon revandikasyon? M ta renmen Leta travay sou dosye sa a. Èske gen posibilite pou ke omwen nou dezame mesye yo san ke nou pa oblije antre nan konfwontasyon? Nan premye, nan premye, e, à première vue, nou gentan konnen li pa fasil pou Leta pou l al antre an gè oubyen nan batay ansanm avèk mesye ame yo. MINUA te antre, yo te gon jan yo te jere mesye ame Dayiti yo. Te gon seri de mesye Site Solèy ki t ap bay pwoblèm, yo te gon jan yo te jere l. Si nou pou sa nou pa eseye menm apwòch la. Eseye menm apwòch la. Èske w konprann? Retire popilasyon an anba vant mesye yo. Meyè fason pou retire popilasyon anba vant mesye yo, se ba yo manje, ba yo travay, ba yo edikasyon. E menm mesye sa yo tou, y ap, yo kapab benefisye de manje, de travay tou, de edikasyon. Gen plizyè pwosedi ki ka fèt aprè. Men nan premye tan, gon kantite de moun k ap soufri. gon kantite de moun k ap soufri de malnitrisyon nan katye, nan zòn yo. E moun sa yo, yo oblije pran yon move wout. Gade pou n wè, reflechi sou sa, mesye. Kòman nou kapab fè pou nou wè si nou kapab redrese sitiyasyon an e akonpanye popilasyon an? Se te yon plezi pou m te ansanm avè nou, pou nou te pale jodi a. Jeneralman, nou konnen videyo m yo pa long. Se ti bout videyo. Mwen ta renmen ke nou tande l, nou pataje l. Si nou apresye sa, na fè m siy. Si nou gen kesyon tou, na fè m siy. Non pa mwen, se Gustin Frédéric, bon sitwayen ayisyen. M sot bay mo pa m, m ap tann mo pa w. Se te yon plezi. A la pwochèn. Babay.